Li toujou enpòtan pou w chache konnen enfòmasyon de peyi kote w prale a. Nou chwazi pataje avèk ou kisa nou wè, kisa nou tande avèk sa nou panse de peyi Brezil. Byenvini nan videyo jodi a! Nan videyo jodi a nou pral pale avèk ou de tout sa ou ta sipoze konnen avan ou vini nan peyi Brezil. E n ap pran yon ti tan pou n remèsye ou paske ou chwazi ban nou bagay ki pi enpòtan pou ou a ki se tan ou. Gade videyo sa jiska lafen pou w ka tande tout sa nou pral di yo paske nou kwè gen yon bagay k ap bon pou ou kanmenm oubyen w ap ka ede nou pataje videyo sa ba yon zanmi w, ba yon fanmi w ki anvi vini Brezil oubyen k ap viv Brezil deja. Mèsi avèk ou menm ki toujou pran tan w pou like, pou kòmante, e mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki fenk tonbe sou videyo a, ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, nou di w byenvini nan fanmi an. Nou konnen ke youn nan bagay ki vrèman enpòtan ou ta renmen konnen lè w prale nan yon peyi etranje, se konbyen kòb yon moun touche lè w ap travay nan peyi sa. Ki salè minimòm yon moun genyen lè w ap travay nan peyi sa. Nou konnen salè minimòm yon peyi se pi piti kòb yon moun touche nan travay la san li pa bezwen yon diplòm, san li pa bezwen yon sètifika, san li pa bezwen anyen. Ki kantite kòb yon moun ka resevwa pou pi piti lè w ap travay Brezil. Mwen te fè yon videyo sou sa deja nan ane ki te pase a. M te pale de salè minimòm de chak eta ki gen nan Brezil yo. Peyi Brezil genyen 27 eta ladan l, mwen te pale de chak eta avèk salè minimòm yo. Men, nan videyo jodi a mwen pa ka pale de chak eta avèk salè minimòm yo, men salè minimòm ki te genyen nan ane 2019 la, li te anviwon 900 konbyen reais. Men pou ane sa, salè minimòm nan li nan 1000 reais. 1000 reais anviwon, paske mwen pa bay chif yo egzakteman. Menm jan nan ane 2019 la, salè minimòm de chak eta yo, yo te varye. Li te varye de yon eta a yon lòt, gen ki gen 900, gen ki te gen 1000 nan ane 2019 la. Men jan nan ane 2020 an tou, yo varye. Chak eta prèske gen yon ti diferans nan salè minimòm yo. E yonn nan bagay m kwè ke w ap bezwen konnen avan ke w vini Brezil, se konbyen tan yon moun travay nan peyi sa a. O Brezil, lè yo vrèman varye nan peyi Brezil. Gen anpil moun k al travay de 7 è pou 5 è, gen moun ki leve al travay a 4 è, gen moun ki al travay a 9 è di swa. Sa pral depann de travay w ap fè a, ki kote, kisa, sa pral depann de travay la. L ap di a ki lè pou ale. Men, yo mete yon standa pou moun travay de 7 è a 5 è de lapremidi. 7 è di maten, 5 è de lapremidi, fè konbyen è? 9 è travay. Ou gen 9 è w ap travay, ou gen 1 è pou w pran poz. Nan 1 è sa pou w manje, ou ka fè yon ti dòmi, si w vle, oubyen ou ka li, ou ka fè devwa sou lekòl. Yo ba w 1 è pou w manje, 1 è pou w fè tout sa w, yo ba w 1 è pou w repoze w, apre sa pou w al travay. Se konsa sa ye nan peyi Brezil. Anvan ou vin Brezil, kisa ou ta dwe konnen anplis? Sa ou ta dwe konnen ki jan moun yo konsidere animal yo, bèt domestik yo, ki jan moun yo pwoteje yo. Yo ba yo yon enpòtans menm jan avèk pitit yo. Sa vle di, chyen an avèk chat la, yo genyen menm valè pou pitit mèt kay la. Yo malad, y ap al lopital, yo pa vle kite yo grangou, yo pa ba yo kou. Se trè diferan avèk Ayiti nan sans sa. Ayiti, ou ka bay chyen kou nan mitan moun, ou ka voye wòch dèyè l, ou ka bay chat kou. Gen chyen menm yo konn menm blese avèk kout, avèk kout manchèt. Donk, isi pa konsa. Si ou ta genyen malè ou bay yon bèt kou, yon kou ki egzajere, non sèlman y ap fache avè w, si w ta ba bèt yo yon kou konsa konsa, men si kou a twò egzajere, yo ka mennen w lajistis, pou yo fè w peye amand pou sa ou fè bèt la. Paske bèt yo gen anpil enpòtans. Yo bay bèt yo manje nòmal, menm prèske menm jan yo manje a, se konsa bèt yo manje tou. Depi yo leve le maten, se pou yo konnen kòman bèt yo te dòmi, fò yo bay bèt yo manje. Se pa sèlman bèt domestik yo ki konsa, men tankou gen zwazo yo mete lakay yo, yo itilize yo konsa, yo sèvi avèk yo tankou bebe, tankou timoun, yo sèvi avèk yo. Ale nan magazen avèk yo, al achte manje avèk yo, pati avèk chyen yo. Donk, sa se yon gran diferans ki gen ant lakay nou. Ou dwe konnen avan ou vini Brezil kòman moun yo itilize, sèvi avèk bèt yo, pou lè w wè bèt la nan lari, pou pa voye wòch dèyè l, pou w bay chyen moun yo kou oubyen chat moun yo kou, oubyen pou pa fè yon bagay ki mal sou bèt yo. Yo vrèman bay bèt yo enpòtans isit o Brezil. Paske gen magazen egzakteman pou y achte manje pou bèt yo, yo achte kivèt, yo achte veso pou bèt yo manje, yo gen kay pou bèt yo rete, pou yo dòmi, yo gen veterinè pou pran swen bèt yo, depi bèt yo gen yon ti malèz tou piti, yo gentan leve l pou y al wè veterinè avèk li. Men nou jis di sa paske nou konnen Ayiti, li vrèman diferan de anpil lòt peyi, nou toujou renmen bay bèt yo kou, nou toujou renmen fè yon seri de bagay avèk bèt yo, ke si nou vin isit n ap fè yon bagay konsa, y ap vrèman fache, li p ap bon pou nou ditou. An Ayiti, jan nou konstwi yo, yo vrèman diferan de jan yo konstwi o Brezil. Mwen vle pale egzakteman de kijan yo sèvi avèk twalèt kote y ap sèvi yo. Byen ke majorite kay an Ayiti, yo pa gen sistèm sa, yo pa gen twalèt anndan kay yo, se deyò pou soti pou al nan twalèt, pou fè yon seri de bagay. Majorite Ayisyen tou, yo pa sèvi avèk papye ijyenik, se avèk lòt bagay ke yo sèvi, m pa bezwen menm di paske nou nan reyalite a deja. Bon, isit o Brezil, lè w fini sèvi avèk, lè w fin fè sa w ap fè a, ou pa sipoze lage papye a pou flòch li avèk sa w lage a. Ou pa sipoze mete yo ansanm. Ou sipoze gen yon bokit ki gen yon kouvèti, oubyen yo fè yon panye pou sa egzakteman ki gen yon sachè ladan l. Pou lè w fin fè sa w ap fè a, pou w pa lage papye a ladan l, pou jis lage li nan panye a. Sinon, l ap, ou ka bouche ba tiyo a. Ou ka bouche l. E pou w debouche l, ou bezwen anpil lòt bagay. Ou bezwen fè anpil bagay pou w debouche l, l ap bay anpil pwoblèm. Si w vin o Brezil, si w pa t konn sa, lè w fenk rive, pa lage papye ou fin itilize a nan twalèt la. Mete li nan panye ou wè ki akote a. L ap vrèman enpòtan pou w fè sa. Lè w vini Brezil, ou ta dwe kòmanse etidye pòtigè a. Paske pòtigè se yon lang ki difisil anpil. Epi ou pa konnen l, premye fwa ou pral tande l, ou ta dwe kòmanse etidye l. Paske gen bagay w ap bezwen, fòk ou te gentan konnen yo deja, fòk ou konnen yo. Paske kote ou pral ye a, ou pral nan yon kote, si w bezwen poze kesyon, si w bezwen ale, ou bezwen, sa w bezwen fè, ou p ap ka fè yo. Men, lòske ou konnen, gen kèk bagay ou konnen, donk li pi bon pou ou ka kòmanse degaje w. Ou ka jwenn travay tou, paske depi ou kòmanse pale pòtigè a, li plis fasil pou w jwenn travay pase yon moun ki pa konnen anyen menm. Ok, li vrèman enpòtan pou w kapab kòmanse etidye pòtigè si ou gen plan vini Brezil. Si ou gen plan vini Brezil, li vrèman enpòtan pou w mete aksan sou pòtigè a. Imajine w yon moun ki vini Brezil pou li vin travay. Yo mete w travay yon kote ki mande pou kominike avèk moun. Se vre gen plas pou ou, men ou pap ka fè travay la paske ou pa ka kominike. Yo pa mande pou ou pale pòtigè byen byen trè byen, men gen kèk bagay ki esansyèl fò w ta kòmanse tande yo. Amwens ke ou ta gen yon Ayisyen k ap travay anndan avè w. Avan sa, si w apèn vini, w ap toujou bezwen travay. Pou al depoze CV, si y ap fè entèvyou avè w, fò w ka pale. Si w pral nan mache, fò w ka pale. Si w ap mande enfòmasyon, fòk ou ka pale. Sa vle di ke depi w deja gen plan vini Brezil, tou bay tèt ou yon obligasyon pou kòmanse aprann pale pòtigè. Pou aprann pale pòtigè, w ap di, li difisil paske mwen pa Brezil, mwen pa ka tande pwononsyasyon yo. Gen anpil moun, lè yo di m yo gen plan vini Brezil, mwen di, m ankouraje w, premye bagay ou gen pou fè, kòmanse aprann pale pòtigè. Yo di m non, yo kòmanse li pòtigè, yo pa konprann, yo pa konn kòman pou yo pwononse yo. Gen YouTube, mezanmi. YouTube la, gen anpil moun ki fè kou sou YouTube, y ap montre kòman pou pale pòtigè. Ale sou YouTube, tape kòman, tape yon bagay pou aprann sou YouTube, paske gen Ayisyen k ap montre w pale pòtigè sou YouTube. Sa se youn nan pwen ki vrèman enpòtan yo. Aprann pale pòtigè pandan ou Ayiti oubyen Sendomeng lan. Lòt bagay ki vrèman enpòtan ankò, depi w ap vini Brezil, ou dwe konnen pou ou mache avèk medikaman ou nan valiz ou, paske si w ap vini san viza, w ap fè yon wout ki long anpil, donk w ap bezwen medikaman. Sitou pou ou menm ki abitye malad, ki abitye bwè medikaman, pa mete l lwen nan malèt ou, donk mete l yon kote ki prè, paske w ap bezwen medikaman pou ou bwè. Nan wout la, pa gen lopital, ou poko ka al lopital paske si ou vini san viza, anpil pakou ap fèt, donk w ap bezwen medikaman yo pou ou bwè. Sa se, sa ou dwe konnen sa fò ou mache avèk medikaman ou. Èske enfòmasyon sa yo te itil ou? Si yo te itil ou, pa ezite mete yon like nan videyo sa, kite yon kòmantè, epi pataje l bay yon lòt moun. Merci paske ou gade videyo a rive nan fen. Pa bliye ke nou renmen ou e nou nap fè efò pou nou satisfè ou nan jan ke nou kapab. Se te yon plezi pou n te avèk ou nan videyo sa. N ap wè touswit nan yon lòt videyo.